Sitiyasyon peyi Dayiti fè anpil jèn gason ak jèn fanm pran yon direksyon non retou. Kote moun sa yo, yo bliye si yo fèt nan yon fanmi, si yo apatyen avèk yon sosyete, yon monn kote ke yon fanmi ta renmen wè ke y ap viv penib tankou tout sitwayen onèt. E pafwa, jèn gason, jèn fi sa yo, yo menm bliye si yo gen yon manman, yon papa, yon pitit, yon fanmi ki renmen yo, ke yo ta sipoze viv pou li. Tankou pwovèb la di w, kèlkeswa chen w wè nan lari a, ke l te mèg, ke l te gra, ke l te anraje, li apatyen avèk yon moun kanmenm. Enbyen, oditè, oditris Chanèl Solèy Lakay, yè nan yon videyo kote m te relache, kote m t ap pale nou de Kanal Divan, kote nèg a zam te trible labal. Mwen menm m te konn poze tèt mwen yon kesyon, pafwa lè Kanal Divan parèt avèk videyo li, zam nan men li, si li pa t janm gen yon moun oubyen yon fanmi ki te konn ap pale li pou di l ke vi a se yon jou pou chasè, yon lòt jou pou jibye. Enben jounen jodi a apre lanmò Kanal Divan, nou genyen madanm ni ki ap esplike kòman bagay la te pase paske li te la. E fò m di nou, e pa sèl Kanal Divan ki te mouri, paske te gen lòt moun ki te chita kote la ki te pran bal e ki pèdi lavi l tou. Men pafwa, kesyon m poze tèt mwen, poukisa fanmi sa yo, se lè kabrit fin pase y ap rele fèmen baryè? Poukisa avan yo pa pale avèk mari sa, pitit sa, oubdimwen zanmi sa, pou yo kite relijyon chimè a, pou yo chache yon lòt kote pou yo viv avèk fanmi yo, paske yo gen yon pitit ki renmen yo, yo gen yon madanm ki renmen yo. Antoulèka, oditè oditris, m ap kite nou pou n tande madan Kanal Divan k ap esplike kòman fè a te pase. Pa bliye sou chanèl Solèy Lakay, abòne, pataje videyo a, kite kòmantè, kite kesyon. N ap pou pwochen videyo. Bonjour, bonsoir et bye bye. M chita devan biznis la, misye chita la ap bay blag. Epi moun ki tiye l la kanpe nan kwen sa la. Moun nan tiye bal la. Moun nan tiye bal la bay misye, misye, fas misye bay sou bò Senmak. Do l bay sou Gonayiv. Se sou Gonayiv la tèt yo tiye misye. La l kanpe. Men yo konbyen ki te chita la? Non, ou a non 4 ki te chita la. E nan nou 4 la konbyen moun ki viktim aprè? 2 moun, gen yon lòt ki mouri la ankò. Moun sa se te zanmi l oubyen? Zanmi l ap travay avè l. Men èske avan sa pase a ou pa t konnen si l te nan diskisyon a moun? Èske ou pa idantifye moun ki tire a? Non. Nou pa idantifye? Li gen diskisyon, li konn fè diskisyon a moun nan zòn nan vre. Men Je m pa wè moun. Ou pa wè moun yo? Je m pa wè moun. Gen enfòmasyon ki ta fè kwè se yon machin ki ta pase? M pa wè machin. Ou pa t wè machin? M pa wè machin. Men ou pa wè ki kote moun nan sòti, si l sòti. Se la moun yo kanpe, m pa konn kote moun yo sòti. Se la yo kanpe. Misye bay fas li sou Senmak. Kounye a do l bay sou Gonayiv. Yo tiye l pa dèyè tèt. Men konbyen, èske ou idantifye konbyen moun konsa ki te. M pa konn, m pa t wè, je m pa wè konbyen moun. Je m pa t wè. Men nan ki lè sa pase? Sa pase nan. Nan 7 è di swa. Nan anviwon 7 è di swa. Nan tout se lapli a. Ok. Mentenan, èske jij de pè te vin fè konsta? Jij de pè fè konsta la, wi. Ok. Men kadav la, tou lè 2 kadav yo nan mòg? Yo nan mòg. Men sa e biznis kote? Kote l ap vann. Konbyen pitit Kanal mouri kite? 5 pitit, li gen 2 Nouyòk, li gen youn Sendomeng, youn Senmak, youn isi. E tout pitit sa yo pou ou? Non, yon sèl la m gen avè l. Ok. Men pou le moman, kòman, èske pa gen pyès otorite ki pase w vizit maten an, kòm bagay la fèk pase? Non, gen asistan, moun ki vin wè m, yo pale avè m. Men nou poko planifye anyen pou n konn ki dat n ap fè film nan? Non, m pako konnen. Dakò, mèsi bokou madam. Ok. Nan ki lè aksyon an te pase e èske w te idantifye konbyen moun? Ban nou ti eksplikasyon. Bon, mwen m pa t idantifye konbyen moun. Aksyon an pase nan 8 è 29 pral 30. Paske lè m voye pitit mwen dè chasè a pou m mete bòlèt la, m tcheke telefòn mwen, lè m gade m wè l 8 è 29. M di a! M ap fèmen paske l ap fè lapli m p ap ka. Se lè sa m tande pow! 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 Moun yo menm konn se loray. Menm 4 oubyen 5. Moun yo konn se loray, yo kouri antre anndan kay la. Se lè gen youn nan nèg yo ki soti, lè l gade l wè se kannal ki, li di a, kannal pran bal. Nèg yo gentan ale, ale, yo pa gen moun ki te idantifye ki moun. Men èske otomatikman l pran bal la l tou mouri? Kote l pran nan l tou mouri, paske l pa, li, lè yo vini, yo jwenn li mouri atè a. Paske nèg moun yo te anndan kay la, lè yo sot, gade yo soti,. kout bal la fin tire, yo soti, yo jwenn li mouri. Konbyen moun ki te anba nan biznis lan? A bon, plizyè moun. Se 2 moun ki mouri. 2 moun, lòt moun nan kiyès? Gen yon ti gason ki yon po bal rafle l dè zòrèy, gen youn yon po bal rafle l bò. Moun sa yo kote yo pou le moman? Bon yo la wi, yo pa pyès kote non, yo la. Ok, lòt moun ki mouri a se kiyès li ye? Yon kliyan? Bon, ansanm avèk Kanal li t ap travay. Ok, se kòmsi se bra dwat li? Wi. Mentenan, èske jij de pè fè konsta, yo leve mò a menm moman an epi li al nan mòg? Wi, jij de pè vin leve l, yo fè konsta, li al mete l nan mòg. Pou le moman, mò a nan mòg? Mò a nan mòg. Pa gen, poko gen pyès delegasyon de la pa de leta oubyen lòt ofisyèl maten an ki pase? Non. Ki pase wè nou? Non. Men ou menm lè aksyon sa t ap pase ki kote w te ye? M te nan gerit, m ap, gerit sa a, se ladann m ap vann bòlèt. Ok. Ok. Ay, mwen, lè m tande tire a, m konn, se la m kanpe, m te konn se loray li ki t ap, ki t ap. Sa a se biznis la sa? Sa se biznis la sa. Se anndan biznis la misye, yo tire l la. Ou konprann? Fas a fas. Men gen anpil moun ki ta fè kwè se yon machin. Pa gen machin. Moun k ap di w machin nan pa kwè l. Mwen menm m pa t wè machin. Se la nèg yo kanpe. Pa t gen machin. Si te gen machin kanpe la, fò m ta wè machin non. Pa t gen machin kanpe. Bon m pa konnen. Nèg yo kanpe la. Se la pa dè tòl la nèg yo kanpe la yo tire nan tou sa yo. Ou konprann? M pa ka di w se Pyè, m pa ka di w se Jak. Men lapli tonbe a inè gon nèg ki mouye. Mèsi bokou. Ok.